Cheri, m pa konn kote w soti an, si se kote ki gen grangou w soti. But m twouve w byen fèmen tou, m twouve w byen frekan, m pa konn si se kaka w konn manje avèk dyòl ou. Lè w wè w gen kaka w konn abitye manje avèk dyòl ou, piga w pèmèt ou. M tande mesye tas lan rele di konsa ke, ou rele w di konsa ke ou panse se suspicious thing y ap fè, ke m ba bay account papa m nan. Chèl kolangyèt manman w avèk tout twal sann nan mouda manman w. 400 dola pou m ta gen bezwen, sa m ta pral fè avèk 400 dola? Mwen fil taks pou papa m nan, se 130 dola wi m peye pou li. Avèk kòb pa m wi m peye. M peye taks lan. Kounye a m tande w rele di konsa m pa mete 400 dola, m pa bay, m pa mete l nan account pa m. Chèl kolangyèt manman w avèk tout twal sann, avèk tout kaka k nan mouda manman w ankò. Bann djòl bòkyè, bann kalanbè santi. Lè w te antre papa m, ou te antre papa m, se pou l te ka vin fè esklav, pou l te ka vin fè zonbi. M twouve w byen frekan, m pa konn si se kaka w konn manje avèk djòl ou. Lè w fin manje de twa kaka ansanm avèk djòl ou, piga w janm pèmèt ou. Se 130 dola m peye pou m fil taks lan pou papa m. Lè fini ankò, 400 dola papa m ap fè an, se 900 dola l gen pou l retounen bay IRS wi. E 400 dola ba li, yo te ka money hungry? I am not money fucking hungry. Se ou menm k ap fè ti kaka pou kòb la. Poutèt 400 dola m ta bezwen mete nan account mwen. Chèl lan gyèt manman w ankò. Kalanbè santi djòl bòkyè. Gyèt manman w. Ou rele mesye an di konsa ke ou te panse se suspicious k ap fè bagay. Lè m konn ap al fil taks ansanm, e avèk papa m m konn ale. E sa k fè se nan ayisyen m mennen l tou se lè l bezwen kesyon pou l mande wi. Djòl bòkyè. Ou gèlè konnen nan zozo Dyede m te soti. Pa t nan zozo l ou te soti non kalanbè. Al fucking chèche papa pa w. Gyèt manman w. M tande w ap ouvè djòl kaka lè w ap vin di ki moun ki ta fè suspicious lan. Si m te fè okenn bagay suspicious, m dayè pou yonn, m pa t fucking fil taks. Se taks mwen te peye, 130 dola pou yo te fil pou papa m. Sa k fè m te bay fè taks lan sou papa m, se paske papa m te gen asirans Massachusetts. Mwen di, papa m gen bezwen yon papye nan asirans lan, li andwa confuse lòt bò a. Sa m te pral fè avèk 400 dola? M pa money hungry, maybe se ou menm ki gen pwoblèm grangou, djòl bòkyè, se ou menm ki gen pwoblèm manje. Ou menm ki gen pwoblèm kòb. E pa mwen menm. 400 dola pa ka fè m fè bèk atè. 400 dola pa ka fè m fè bèk atè, tande malpwòpte. Account ki nan taks lan, se pou li, ou pa nèg sòt. Paske w konn sa w ap fè an, vòlè pa konn sòt. Vòlè se nèg ki entèlijan. Account ki ladann nan, se pou gade l. Gade l pou wè si se pa li menm ki nan taks lan. Gade l pou wè si se pa li menm. Frekan, fwote djòl ou atè tankou se kochon k ap manje kaka ankò. Gyèt manman w ankò.